Repete sa w di a. Ou wè m ap konte rive sou 5. Depi w pa tounen sou desizyon w m ap dyago la. 1, 2. Ou pa pale? Ok, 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 ok. Ann jwenn yon antant, ok? Ok. M ap tande w. Poukisa tout sa DS? Ou konnen se ou m renmen. Ban m di w, m pa nan tout pale sa avè w. Ou wè afè m lè m ap rele w. Ou pa pran apèl lan, depi se nimewo m nan, m te se kouri pran l. Si m ekri w a 6 è 56, 6 è 56 la ou sipoze fè m repons. Ou tande sa m di w la? Epi mache devan n al ban m sèvis. Dakò. Fè rapid mache. Mache rapid. Lè m poukont mwen, m ap gade tout ti foto ak videyo nou yo, ke mwen konsève depi lontan. Avèk kè m brize, m ap gade tout ti foto nou yo. Viv lavi m san ou, se pi gwo pèn. M vle w la avè m, byenke sa sanble yon foli. Mwen manke souri w, mwen manke tout bagay nou te konn pataje ansanm. Mwen reyalize viv san ou bò kote m, se plis ke yon fado m ap pote nan kè m, nan lespri m. Paske mwen p ap janm ka abitye ni sipòte reyalite sa m ap viv la. Petèt mwen ka jis reziye m, pa gen anyen ki rete mwen ka fè ankò. Tout efò ak pasyans mwen yo deja epwize. Mwen eseye tout bagay, tout fason pou m kapab bliye w, jis pou m wè si m kapab viv lavi m san ou. Malgre tout sa m eseye, anyen pa janm mache. M pa jwenn fason pou m efase tout souvni nou yo. Petèt nan rèv ou, mwen ka se dènye oubyen mwen pa egziste ankò. Pandan nan kè m, ou se toujou premye. Santiman m trayi w. Lanmou m pou ou fè w kidnape kè m san rezon. Mwen vle w moutre m fason pou m viv san ou, byenke mwen p ap janm kapab efase l nan kè m, nan lespri m. Please baby, ba lanmou nou an dènye chans, paske avè w mwen vle viv pou lavi. M ta renmen pou gen nouvèl. Paske w konnen m vrèman rasis nan sans sa. Baby, ou konnen m renmen w. M jis pa renmen jan ke w konn ap aji yo. De preferans, ke w te fè yon chwa al pran yon lòt moun olye tout pwoblèm sa te pase nan mitan nou. Bon avè m men pou te pale avè m. Ou renmen plizyè pwoblèm avè m. Se pa sa baby, men mwen te toujou mande w travay. Ou pa janm vle. Ebyen pase, ok. Baby, ou manke pa rejwenn mwen ankò wi. Pa mal. M ba w manti be, m manke mouri pandan ke nou pa ansanm. Kòman w manke mouri? Pandan m ap mache, yon patnè m wè ki swiv mwen, li swiv mwen, lè misye ap swiv mwen, m pa rann kont de sa, telefòn mwen te nan men m. So, misye teke m nan do, lè m vire, m wè e zam misye pote sou mwen. Misye pa pran anyen sou mwen non, apre sa li just di m mwen mèt ale men. Antoulèka, ou pa bezwen enkyete w pou sa, paske depi w ansanm avè m, m an sekirite. Fò konsa, ou pa t menm la nan moman an epi m an sekirite. M pa t bezwen la boo, men depi ke w ansanm avè m, m an sekirite. Be, m pa renmen rete nan lari a non, paske sa k te rive m dènyèman an fè m pa renmen mache nan lari menm. Bon, ban m di w. Ou wè, lanmou, lanmou pa gen anyen l pa fè yon moun fè. Depi yon moun gen yon lanmou nan kè l pou yon lòt, li prè a tou pou li. E menm jan tou mwen menm mwen prè a tou pou ou. Ann pran egzanp de Jin pran rezon mari l lan te touye l, kisa k te pèmèt li fè sa? Lanmou. Se konsa tou, sa k te pase a, se mwen ki te fè l. Ah baby, sa w gen la? Kijan e ou menm ki te fè l la? Tout vin ap pale de si mwen menm sa vin ansanm avè w. Ou pa konnen ke m renmen w? Kisa lanmou ap fè yon moun pa fè? Hein? Poutèt lanmou ou menm ou di m ke se ou menm ki te. Men m voye twòp presyon pou mwen. Men fòk ou ka konprann mwen tou. Wi ma chère, ou te voye l ban m presyon. E si l te fizye m kounya? Bon, ou pa met sa nan tèt ou. M peye l lajan pou l fè sa, ok? Lè l ap ka fizye l, kòman w vle fizye l la? Jan m te ba l travay la, e konsa pou l fè l? W ap peye moun pou ban m presyon nan lari, pa vre? Baby, pa bliye ke mwen renmen w e m prè a tou pou ou. Fòk ou konn sa. Ou prè pou m voye men m nan dife pou ou. Ban m di w, DS, ou wè ou voye moun rale zam sou mwen. Si moun sa te fizye m, ou t ap ka viv ansanm avèk zonbi m? Ban m ale, tande. Ou pa moun pou moun chita nan. Poukisa? Poukisa? Ou wè, apre de jodi, kite m an repo, ok? Kòman pou kite w an repo la? Ou pa konprann lè yon moun renmen w? M pa kwè nan lanmou sa. DS, silteplè, kite m an repo, ok? Sa k ap pase konsa? Ou di se renmen m renmen w, ou pa konn lè yon moun renmen w? M pa kwè nan lanmou sa. Yon moun ou prè pou detwi vi. Poukisa w pa chwazi tande m k ap pale? Hein Widy? M pa chwazi tande w ankò, ok? M pa chwazi rete prè w, paske w se yon kriminèl. M pa t janm panse sa pou ou, ok? Kite m an repo, silteplè. Sa vle di ou chwazi ale. Pou yon dènye fwa, m te chwazi padone w. M te aksepte retounen ansanm avèk ou. Men franchman, m pa t janm panse se ou k t ap fè yon bagay konsa, ok? Silteplè. Chet menm! Sa k te fè m t al di l sa la menm? Sa m pral fè la kounya? Poko. E pa demwazèl sa Kesly t ap pale m de li an? Ey, demwazèl! Bonswa, sèvant. Gad jan yon tifi pèmèt. Kiyès ki sèvant ou an? M ap travay lakay ou, m pa konprann ou. Non cheri, lè m di w sèvant la, se pa ke w ap travay lakay mwen. Se ke, konnen, se vre n pa nan menm asanble, se konsa, se yon fason de pale ki fè m di w sa. Asanble a se mwen l ye cheri. Epi, lè w pale de asanble, de kisa w vle vin pale la? Legliz cheri. M pa rele w pou vin preche m levanjil. M pako byen plase pou vin preche m levanjil. Kenbe levanjil ou a pou ou. Ban m di w, ti ravèt blanch, ou wè nèg mwen, ou pa vle kite l an repo a? Ou wè si m te ou, nèg sa w cho nan bouda l la, m t ap poze m. Talè cheri. Nèg? Ou fè kòmsi w pa konn sa m ap di w la, pa vre? M pa konn sa w ap pale a non. Poko. Ou pa konn sa m ap pale a. Ou pa t ap janm ka konnen l. Lè nou pran pòz nou tankou se men sot sou li la Bondye hey men moun pran nan pòtoprens bon kote w sot la? Legliz. Oh legliz epi l gen odas pou l di m legliz wi. Demwazèl nou sot sou yon misyon cheri. Kòman w sot mare nèg ou an? Ki nèg sa? M pa konprann sa w ap di m nan. Ki nèg? Nèg sa vire tounen lè w swadizan di sot legliz ou a. W al tout anba raje w ansanm avè l la se nèg mwen l ye. Ou wè si w pa kite bouda l an repo, m ap fè w kite l an repo tande. M poko janm wè sa w ap pale a. M ta renmen konn ki nèg. Gade bon, sa sa Bondye. Demwazèl, rete nan ou. De tout fason, ban m non w, m a ede w priye. Ede tèt ou priye pou w ka kite bouzen pito pou kite bouda mari moun an repo. Poukisa, bon poukisa w al nan misyon sa a? Pou w ka sedwi nèg moun yo legliz lan? Lè moun pa gen Bondye anndan yo mesye, yo ka fè nenpòt bagay. E sa fè w gen Bondye a? Gad eta grimas la, ale peche bouda moun an repo, men enpav. Jezi wè, m tande nèg, franchman. M ap soti nan misyon byen pwòp, demwazèl la wè m, li kanpe m sou wout mwen, li mouye tout cheve mwen. De tout fason, kounye a sa m pral di manman m? Lavi sa o! ap fè la menm? Ou konnen, mwen fè. E donk, ou nan sann la, wi? Monchè, mennaj mwen an, m ap tann la, papa. Ah, e pou wè sa, li ba w kèk poto pran, e kote l ba ou menm? Li pa konn abitye fè sa, petèt ke l ka pran kèk ti reta, ou konnen. Sa k regle menm, m pa janm kwaze w non depi lè nou te. Monchè, nou la, papa, nou la zanmi m, ou konnen, aktivite travay nou pa pèmèt nou, e jan nou konn wè souvan yo menm, nou pa wè konsa menm. Aprè sa nou anfòm, nou la. Ban m nouvèl, kòman bagay yo ye, ou menm a madanm ou? Ah, depi m di w mennaj mwen m ap tann. Sa vle di, te gentan bay manzè vag. Sa vle di ou te gentan kite. Wi menn. Ah, ou pa nan jwèt ou menm. Ah, e pa sa, depi moun nan pa bon pou ou, ou oblije chanje katye menn. Men kòm m te pale ansanm avè w dènyèman, m te di w konsa men kòman oblije bay ou. M pa kwè bagay la t ap rive nan ripti menn. Pou m byen di w, m te fè tout sa k posib de mwen pou m ta ranje sa. Kòman w ye? Mwen la wi madanm. Ki bagay ki deranje w la? Ou konnen, anndan tèlman fè cho, m oblije vin fè ti chita la. Pa jwèt non. An pasan, aprè nouvèl m te fin ba ou a, kijan w te regle koze la menm? Ou konnen, m ap jere sa. Ou konn Deyès pa janm bay vag a anyen. M konn sa, e ti jenòm nan sa w fè avè l? Ah, pou di w, pou di jenòm sa ki se, m te mèt te fè syèl la kontre ak tè a, se nan trip la menm. E se nan menm l ap mouri si l ap mouri ankò. Vre? Vre? An pasan Deyès, ou konnen trè lontan nou pa t wè tou sa, kòman manman w ye? Manman m, vrèman vre, depi lè ke nou te lekòl ansanm, a la hauteur, manman m pa la non. Manman m vwayaje depi lè ke mwen fini etid mwen. Ou panse si manman m te la, m t ap ka nan bagay renmen? E sa m ap di, paske ou gon jan w vin detay. Menm si m konnen trè lontan ou te toujou detay, men. Wi, m potko nan bagay mennaj, bagay sa yo, bon, ou konnen. Epi tou, detay lan, se pa de manyè negatif, epi lanmou wè la Keslie. Pa gen anyen lanmou pa fè moun pa fè. Lanmou chanje w a tou moman, li vin kreye yon lòt moun lakay ou. Hum! E pa bon. Ban m nouvèl. M te ka pa kwaze avè w ankò wi. Tèt chaje, tèt chaje. Men kounya la pou m ka di w gon nouvèl vi kounya. Kòman sa ye pou le moman la? Bon, pou le moman, m gon lòt moun m viv, bagay sa yo. Men lòt demwazèl la toujou ap ban m presyon wi papa. Si m pa retounen ansanm avèk li, l ap tiye m, l ap kraze, l ap brize. Kòman w fè vyolon konsa menm? Monchè, m pa konnen papa menn. Solèy la vin moute sou nou la wi menn. Sa fè l ap travèse la konsa? Wi menn. Nan ki fanmi, nan ki fanmi l sòti egzakteman? Paske m wè l vyolan anpil menn. Fi pa konn vyolan konsa. Pou m byen di w, daprè sa l t ap eksplike m, li se pitit yon mesye k rele Francky. Francky? Yon bagay konsa menn. Ou pa rekonèt li? Ban m montre w foto l menm. Ban mwen imaj la. Ou konnen, papa m pa t twò stab nan kay la, pa rapò de travay li te toujou voye l nan zòn andeyò yo. Men, okontrè, papa m gen pou l ale la, paske manman m fin vole. Poukisa l pa voye l kote fanmi l? Bon, kanmenm, ou konnen se mari l. Li pa ka rete sèl pa fè bagay. Tèt chaje! An pasan, ou di sa, m pa wè ki rezon, pou ki rezon w ap fè tout bagay sa yo pou li? Nan may mwen, m panse ou pè anpil moun pou Sive ou di, jan w fè l pou mwen tou a. Wè li menn, men moun nan papa. Mwen menm konn mesye sa. Li sou li nan katye an la. M rekonèt li. Ou konn misye menm? M rekonèt li. M rekonèt li. Misye zanmi m li ye. Oh! Misye zanmi m li ye, bon. Okontrè, l gon pitit fi ki se yon timoun, yon pitit deyò li ye. Pou sa, m rekonèt yo. Bon dosye w ap ban m la? Ah, bagay klè m ap ba ou la. Kòm li di m ke manman l vwayaje e papa l gen pou l vwayaje, men m pa konn kilè ke, m pa vrèman konnen. Monchè, m tande yon bagay konsa vrèman wi, men m pa konnen vrèman menm jan ansanm avè w. Men, pa kont, m te tèlman bezwen Francky menn, paske nòmalman, ti pitit, anfèt, pitit m di w li gen deyò a, m renmen l. Bon, mwen twouve kesyon an enpe dwòl, paske m pa ke w ap fè misyon pou mwen, e premye chwa se poze mwen kesyon konsa. Sa fè m te pè poze kesyon sa, paske dèfwa m konnen ou vrèman biza, konsa tou, menm jan jodi a m wè w vrèman dou. So, m jwenn moman m tou poze w kesyon an. Ou serye Kesline? Biza pou ou, depi lè te ke nou zanmi, pa vre? Oh wi. Bon, antoulèka Kesline, pou m franch ansanm avè w antanke zanmi m. Roody, m kapab di, depi lè ke nou te lekòl, pa t janm fè nou tande ke m janm gen mennaj, bagay sa yo, pa vre? E Roody se premye mennaj mwen. Sa vle di ou konn lè yon moun di w ke yon moun se premye mennaj li? Premye mennaj ou? Ya! Poukisa w di premye mennaj mwen? Ou etone oubyen se m ap ban manti? Etone? Non, m pa etone. Bon. M panse ke m franch avè w, m pa konnen si w pa kwè men mwen menm kòm ou pa vrèman yon moun ke w nan pale ansanm avè l, li ka di sa e l konn sa tou. Epi ou konnen lè yo di ke yon moun se premye mennaj yon moun, sa vle di gen anpil bann bagay se li ki montre m li. Se pou rezon sa ki fè ke m pa asepte pèdi Roody menm pou yon segonn nan vi m. Ah bon? E Roody menm, èske paran li aletranje tout sa, kisa li fè? Ah bon, ann kite sijè si paran Roody paske bagay paran Roody pa vrèman enterese m pou le moman. Ke Roody. Men, ki rezon ki koz w ap fè tout bagay sa yo pou li? M panse si nèg la fè yon cheri l ta kontan avè l. Èske w pale de renmen? Bon, mwen m pa ale jiske la. M pa di ke Roody pa renmen m ni li renmen m. La sèl choz, Roody te mennaj mwen, li te konnen li pa t renmen m, li pa t sipoze antre nan relasyon avè m pou l te pèdi m. So, e li pèdi m, l ap reskonsab. Li sipoze reskonsab sa, paske se li ki te pèdi m, se li ki fè, ki moutre m tout bagay. Just, menm lè ke n ap fè bagay l ap ban m tap, se li ki moutre m yo, boo. Fòk ou ka konprann, e m pa wè mwen menm ki pral kouche avèk yon lòt moun aprè Roody ankò. Paske m santi m alèz lè m ansanm avè l. M pa kwè m ap jwenn yon lòt moun ap trete m jan ke Roody te konn trete m. Lè m nan bra l, m santi m alèz. Se sa fè ke m pa tolere lòt moun pran plas mwen an. E fòk li rete ansanm avè m. Whatever jan sa ye. Men, èske li ba w tout sa w bezwen? Sa. Bon, Kesline, kisa m bezwen konsa? Paran m ka ban m tout sa m bezwen. E m panse manmi m ede m, papi m ankò, yo mwen ap viv yon vi trè liks. Sa vle di, m pa bezwen konn anyen de bagay kòmsi w ap pale de bagay ekonomi. Men, se pou bagay ekonomi, m pa rive jiske la nan moman an, se pa. Men, li genyen l kanmenm. Bon, m pa konn, m pa rive jiske la boo. Men mwen just wè lanmou dabò. Se lanmou an mwen jis wè. Se pou li m ap batay, pou mwen defann li paske. Mwen ti pitit mwen anpil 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 brother men avan avan l ale fòm ta gentan pale avèl avan avan l ale pou m ta gentan voye ba li. Ebyen monchè degaje w menn. Pwiske m kontan pou ou kounya menm wap byen pase la kounya wi. Bon ok sa menn so sèl sa ou pral rantre nan fanmi an m pa ta vle w tonbe nan menm bagay m te tonbe a non apa. Monchè nap panse sou sa nap reflechi sou sa wi. Men depi w renmen demwazèl la menn. Dieu seul sait men. So m pap rete non menn paske m wè demwazèl la li poko vini li te fè m ap tann li la bagay sa yo. Ebyen ale kote wap fè la? Map monte wi. Ou wè ou monte ou wè kote m tap monte. Ebyen m tou ale non menn. Ebyen ok. Bye bye. Vle ou pa, se a ou di pou m fè. On dirait que sa genlè bon papa. M pa konn ki kote de Kesline. Ou konnen, atravè w ap pale de Roody lanmou, m pa konnen ki bò ou vle rive ou menm. Bon, men sa m di w la mwen trè franch avè w. Se lanmou m ap defann. Dayè, bon m pa konn si Roody gen lajan ou pa. Sa pa enterese m paske paran m ban m tout sa ke m gen bezwen. Si sèl sa ke mwen di w la, mwen menm avèk Roody, se li ki mete m nan vi an, se avè l mwen fè anpil eksperyans. Epi, m just ap goumen pou sa, paske m pa vle lòt moun vin jwe nan jwèt mwen ankò. Ok, m konprann. Ouf. M pap twò rete diw non. Antoulèka, ti moun mwen kontan wè w. Ok, m kontan gade jan nou. Epi tou, antre anndan lakay ou tande, m pa renmen wè w Ah, m ap antre talè. Dakò. M pa konprann. M wè Kesline un peu bizarre jodi an. Poukisa l vin sou sijè sa a? Antoulèka, m p ap panse mal paske l se zanmi m. Li ka anvi konn de mwen men bon, m ap swiv. Mesye, manzè genlè gon bagay l ap kache m wi. Depi l pale de lajan an, lajan an fè sa. Ebyen, si l ap defann lanmou, fò l pral defann lajan. Epitou siwo sa fò m goute l tou. E pa sèl pou li l fèt.